Beni tout frè ak sè mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non di Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Eben, nou vin prezante nou leson dominikal 19 jen 2020 an, e nou vin pale de sijè lèkti tèks dò. Eben, pa bliye ke nou ap jwenn pwen yo sou chanèl Jezi se Gid Mwen an, e a 6 è nan maten ki se dimanch an. Eben ke nou vin aprann oubyen rafrechi memwa nou e nan tit lèkti tèks dò pou nou kapab gentan aprann yo depi jodi samdi a. Eben frè m ak sè m yo, pandan ke nou ap aprann la pawòl de Dye ansanm, silvouplè an nou rete e dispoze lespri nou e pran Bib nou pou nou kapab etidye la pawòl epi tou priye Bondye pou Bondye kapab ouvri lespri nou sou pawòl li yo, paske si ke Sentespri pa nan lavi nou, nou pap ka konprann pawòl Bondye. Men lè nou priye Bondye, Bondye kapab ouvri lespri nou pou nou kapab konnen kòman pou nou sèvi Bondye, epi tou pou n ap wè fot nou fè devan Bondye yo, e konsa nou kapab mande Bondye fòs, kouray pou nou kapab soti kote nou ye a, pou nou vini nan plas ke li vle nou ye a. Eben, nou ap pase nan, jan nou wè tit leson an di a, sèt gran peryòd tan yo. Eben, gen sèt gran peryòd tan nou pral aprann ansanm. Men nou pap gentan aprann yo la, paske m pa bliye m di nou, nou vini pou nou aprann vèsè memwa, eben se dimanch maten avèk 6 è, eben n ap kapab jwenn sèt peryòd yo, eben nou pral konnen yo sou chanèl Jezi se Gid Mwen. Eben ke nou wè lèkti a, n ap jwenn li nan Egzòd 19 vèsè premye 6. Egzòd 19 vèsè premye 6, ouvè Bib nou frè m ak sè m yo pou nou kapab wè sèt peryòd yo. Tèks dò, vèsè memwa nou pral aprann nan, n ap jwenn li se nan Travay Apot 17 vèsè 30. Men kisa li di? Men Bondye fèmen je l sou tout tan sa yo moun pase nan inyorans. Kounye a, li rele yo tout kote yo ye a, kote yo ye, pou yo tounen vin jwenn li. Travay Apot 17 vèsè 30. Ebyen, sa vle di nou ap gentan aprann li lè nou parèt nan klas nan granm maten, si legliz nou yo sèvi avèk liv Reyon Limyè a, ebyen depi nou parèt nan sal la, sa vle di depi nan samdi nou gentan rafrechi memwa nou, e lè y ap fè nou resite, klas nou ap deja fò paske nou konnen leson an. Ebyen pa bliye, lè nou menm nou ap aprann, pataje l bay kèk frè zanmi nou yo pou yo kapab rafrechi memwa yo, e konsa tou si gen moun ki pa gentan gen chans ale legliz, yo kapab tou aprann la parole de Dieu, paske pa bliye m toujou di nou, gen moun ki pa gen chans pou yo antre menm ata jou dimanch paske yo tèlman okipe, yo travay tout jou, ebyen sa vle di pandan yo nan machin yo oubyen nan aktivite yo, yo gen dwa ap gade kèk bagay, men konsa pandan y ap gade telefòn yo, ebyen yo kapab jwenn leson sa yo ka aprann ansanm pou nanm yo ka beni jan nanm nou ap beni an tou. Ebyen, an nou kontinye, nou ap pran entwodiksyon an pou nou wè kisa nan entwodiksyon an. Li di, lè Bondye te fin rachte pèp Izrayèl la nan peyi Lejip, li te kondui yo jouk bò mòn Sinayi a. Bondye te trete pèp la ak pitye nan gras ak bonte li. Malgre tout plenyen ak engratitid yo te montre Bondye, yo te toujou resevwa gras nan men li. Ebyen, frè m ak sè m yo, dapre lè nou li liv Egzòd lan, nou pral wè kote lè Bondye t al dèyè pèp Izrayèl la nan peyi Lejip, ke yo t ap pase anpil mizè anba men Farawon, Bondye voye Moyiz al dèyè pèp sa a pou l te kapab sove yo, pou l t al mennen yo nan tè pwomès la ki se Kanaran. Ebyen, nou wè nan dezè a, avan pèp la rive pou Moyiz te kapab rive pase ansanm avè yo, nou wè yo fè Moyiz wè Kanaran pa ka antre ladan l. Men, sa pa t enpeche kanmenm anpil te mouri nan dezè a, paske yo te engra. E malgre Bondye t al retire yo nan esklavay, yo te toujou ap panse pou yo te retounen nan esklavaj. Se menm jan jounen jodi a, nou menm gen anpil kretyen ke Bondye wetire nou anba men Satan, Bondye wetire nou nan yon peche, nan yon eta ki pa bon, men nou toujou ap panse kote pou nou ta retounen nan menm sans, nan menm pozisyon kote nou te ye a. Ebyen, Bondye fè nou gras, li pa kite nou tounen kote nou ye a pou nou pa pèdi lavi nou. E sa k fè nou bezwen mande Bondye fòs. Si ke ou te gentan, Bondye te wetire w anba peche, anba esklav peche, ou te tounen ladan l ankò, mande Bondye padon, retounen, paske moun ki konn fè gras la, li rele Letènèl dèzame, moun ki konn padone a, se sèl Bondye. Depi w vin jwenn li senpleman, ou rekonèt sa w fè a pa bon, ou rekonèt ou te fè yon erè devan Bondye, ebyen li menm li la pou l kapab resevwa w e pou l fè w gras, li menm menm l ap fè sa. Ebyen pa koute bouch moun, pa koute sa moun ap di, pa koute pawòl moun dèske ou te tonbe pou ta di, o moun sa p ap sove, pa koute moun, se sèl Bondye ki konn bagay sa, ebyen pa tounen nan plas ou, soti kote w ye a, vin jwenn Bondye, Bondye li menm, li gen gras e mizèrikòd. Ebyen se sa k fè nou wè, malgre pèp la te engra, men Bondye te toujou gen fè l gras, Bondye te toujou resevwa yo, paske se pèp Bondye, se pèp Bondye yo ye. Apre plizyè jou ap mache, yo rive anba mòn Sinayi a. La a, Bondye te vle pase yon alyans, pase yon alyans ak pèp la. Yon kontra ki va detèmine ki relasyon yo va genyen ak Bondye, ak Bondye pou lavni. Avan nou etidye eleman kontra sa, nou vle wè plizyè espès kontra Bondye siyen ak lòm. Lè nou gade tout Bib la, nou kapab rekonèt plizyè epòk diferan nan tewoloji. Yo rele epòk sa yo dispansasyon. Yon dispansasyon se yon peryòd kote Bondye mete lòm anfas kèk nouvo responsabilite epi kèk nouvo privilèj. Bondye eseye lòm nan diferan faz revelasyon pou wè si lòm ta kapab rete nan yon mòn relasyon ak li. Men chak fwa li entwodui yon lòt epòk ak yon lòt chemen, lòm fayi mizerableman epi tonbe anba jijman Bondye. Chak epòk fini lè lòm fayi, lè lòm fayi nan responsabilite li yo, epi sa mennen n anba jijman Bondye. An jeneral, nou jwenn 7 epòk nan Bib la, ann gade yo ansanm. Eben, dimanch maten n ap jwenn 7 epòk sa yo, n ap jwenn ki se epòk inyorans lòm, epòk konsyans lòm, epòk gouvènman lòm, epòk pwomès lòm, epòk lalwa lòm, epitou epòk gras, gras oubyen epòk legliz la, epòk wayòm lan. Ke Bondye beni nou, espere dimanch a 6 è.